Gen moun ki wè bagay yo ak je konsa tou, gen moun ki santi bagay yo ak nanm yo. Si w se pwason, ou nan dezyèm kategori a, sa vle di ou gen kapasite pou santi sa moun pa ka wè ak je. Alò, timoun tande, granmoun konprann. Ou fèt nan dat 19 fevriye pou rive 20 mas, eleman ou se dlo. Pwason yo pa menm jan avèk lòt siy yo, yo pa viv sèlman nan reyalite, yo viv ant reyalite avèk rèv. Pwason yo se moun ki entitif anpil, emosyonèl e yo santi sa moun pa menm di. Youn nan verite w pral tande premye fwa, pwason yo pa moun ki fèb, yo jis twò pwofon pou yon mond ki twò sifas. Nan sa ki gen pou wè avèk lanmou, lè yo renmen, yo renmen fò. Yo bay tout kè yo e pafwa yo menm bliye tèt yo. Men lè yon pwason aprann mete limit, yo vin youn nan moun ki gen plis fòs enteryè. Nou te pale de pati espirityèl la deja, li sou paj la ou mèt al gade l, kote w ap wè moun sa yo se moun ki kapab wè tout bagay nan rèv yo, sitou si w ap twonpe yo. Kite m di w pwason, ou pa fèt pou tout moun konprann. Ou fèt pou moun ki vibre nan menm frekans avè w. Alò, si w se pwason, di nou èske w konnen fòs ou oubyen èske w fyè dèske w se pwason? Pa bliye, se toujou frè w Didi Le Sage ki pote videyo sa pou ou. Randevou m avè w se ap nan yon lòt videyo. M konseye w abòne ak paj sa pou w kapab konn plis e poze kesyon, mande videyo nan espas kòmantè a. Ann ale! N ap wè nan yon lòt videyo.